pa tout non. Gen nan yo ki sanse konekte avèk moun mwen yo anba a. Men gen yonn m pa konn misye. Paske misye timoun zòn nan misye ye. Yon bèl ti flannè misye ye. Sa vle di misye toujou nan mouvman yo, misye twa ka gwoup, m pa konn misye men misye nan mouvman yo. Lè t ap gen premye gè a, misye te gentan di moun yo retire kò yo. Sa vle di misye, bon m pa ka ba w manti, bon m ba w bagay la klè, misye paske misye sanse ma monkonpè yon kouzin mwen. Se timoun m leve a menm. Mwen menm akò se timoun nou fè a men nou menm. Men maten la wè mwen menm ki li nan telefòn la, di m, misye rele moun yo la, misye di moun yo kòmanse bwote, jan l te di yo premye fwa a, pa gen jou, pa gen dat, men yo pral frape anba a la. Frape anba a se kisa? Se tout plenn nan nèg y ap frape nèt. Y ap desann a Ti Gabriyèl, pou kwen dèyè a, Kanarn ap moute, pou kwen nan mitan, Mawozo ap sène pa dèyè epi nèg Vitelòm y ap met chen an nan mitan. Se sèl grenn moun k ap reziste la, se chen an, paske ou konn chen an se alye Jenèf li ye, e nan moman la Jenèf nan gè a tout moun prèske. Sa vle di mouvman ou wè nèg y ap dèyè fè depi semèn pase a, se mouvman sa nèg yo bezwen fè, men kounye a la mouvman an genlè repòte yo, y al byen planifye l pou yo byen atake. Si w wè piti sa, yon bandi misye ye, men e pa fil cho, e pa nèg k ap fè foulay, k ap fè makak. Ou konprann? Si w wè tout lè nèg yo te vini dènyeman, lè nèg yo t ap met dife nan wout tè a, e misye ki t ap kriye, k ap di nèg yo zòn nan e zòn yo li ye, yo pa ka met dife. Men misye toujou mete moun yo sou men yo. Pa tout moun non, misye rele yon gran frè l, li byen konn nan zòn nan, misye rele kouzin mwen an, misye di kouzin mwen an, di moun yo, bwote bagay yo, ti moso pa ti moso, retire kò yo nan zòn nan. Pase dènyeman, lè yo t ap vini an, misye ap rele kouzin mwen an, kouzin mwen an pa janm pran apèl. Lè kouzin mwen an di l pa nan pale avèk nèg sa yo. Epi sa k pase, misye te gentan gen 3 jou nan zòn nan, misye ap fè patwouy nan zòn nan, l ap kontwole zòn nan pou l pozisyone nèg, paske se misye ki responsab bagay lojistik sa yo. Ou konprann? Kounya la menm menm misye, misye rele kouzin mwen an la, wè manman m ki leve m nan dòmi la. Se menm sa k fè m rele w, m di w, se m konn on chen la ou, on chen vriyò ou tout kote wi. Ou konprann? Kalèb tou m pral eseye di Kalèb sa. Pou Kalèb ka sispann mache nan lari a san bezwen tou. Ou konprann men, misye di, li pa bay jou, li pa bay dat. Sèlman sèl sa l di kouzin an, l di kouzin an, jou y ap desann nan l ap rele l ankò. Men sèlman l gentan di manzè retire tout afè yo atè a.